Jodi a ou wè moun nan te byen pwòp legliz la. Yon ti reprimandasyon. Sè entèl, se pa konsa sa te dwe ye non. Li pa, pafwa gen moun nan pa menm pran sans sa yo te di l la. Se gade w gade w te ou te tande l te la, gade w gade w l pa vin legliz ankò, wa chache konnen poukisa l pa vin legliz. Men m ap di w byen, vin legliz la, se pa enterè pou moun, men se enterè pa w. Adore Bondye, chache Bondye, se pa enterè pa moun, men se enterè pa w. Wè li lapriyè, se pa enterè pou moun, men se enterè pou ou. Tande la parole de Dieu, se pa enterè pa moun, men se enterè pa ou. Se pa enterè pou pastè, se pa enterè pou dyak la, se pa enterè pou predikatè, pou evanjelis, pou monitè. Vini, vin tande la parole de Dieu, patisipe nan lekòl di dimanch lan. Se pa enterè pa moun, men se enterè pa ou. Se sa k fè ou bezwen rete nan la parole de Dieu, bezwen anrasine w nan la parole de Dieu, paske le moman ou manke la parole de Dieu, w ap echwe, paske lè w ap swiv nan Sòm 119 vèsè 105, nan pawòl la, li son limyè, li son flanbo, se li k ap ede w, se li k ap gide w. E si w pa bwonche nan pawòl Bondye, si w pa anrasine nan pawòl Bondye, nenpòt ti van, nenpòt van relijyon pote w ale. Lè w gade sa apòt Pòl di nan 1 Timote chapit 4 la, li di gen moun ki kite bon doktrin, y al bwonche nan vye doktrin. Epi se gade w gade w wè yo echwe. Yo kite bon egzòtasyon yo te konn tande, bon mesaj, bon adorasyon. Yo te konn ap tande bon egzòtasyon. E yo se gade w gade w wè yo sispann tande l. Epi, ki fwi l pote lakay ou? Èske w gen lanmou lakay ou? Èske w wè w gen lapè lakay ou? Dye rele nou pou nou viv anpè. Si w wè w ap viv ou pa ka anpè, se paske w manke yon bagay nan lavi w. Si w wè w ap viv, ou pa ka viv pami moun, ou pa ka viv bò kote moun, ou toujou nan gè, ou toujou nan kerèl, ou toujou, bon, dayè, fwi lespri yo, yo pa anpil. Se yon ti kras bagay yo ye. E sa fè w ap wè gen plis bagay materyèl lache pote pase fwi lespri. Se yon ti kras bagay li ye. Men aswè a, m ap mande w, èske w santi plant lan li tonbe nan bon tè? Oubyen, èske pou konnen si l tonbe nan bon tè, sa pral depann de fwi ke w ap pote. Paske la parole de Dieu di n ap konnen pyebwa a pa fwi ke l ap pote. Si se yon pye mango, l ap pote yon bon mango. Men si son pye tamaren, l ap pote tamaren. Si son pye zaboka, l ap pote zaboka. Men si son pye bwa pikan, li pa pote bon fwi moun ka manje. Men se pou gade pou wè ki fwi ou pote aswè a. Pou konnen èske nan ki kote plant sa te tonbe, kòman li ye nan lavi ou. Ebyen, youn nan bagay ou bezwen fè, kòmanse analize ki fwi m pote. Paske l di fwi lespri a yo, premye bagay li di, se lanmou, se lajwa, se la.